Hey guys! Jodi a se antreprenè a k ap pale avè w. Pa ayisyen an, pa papa a, pa nèg ki ta sipoze gen kè fè mal la. Kite m di w ankò, si w se yon jèn ayisyen ki ann Ayiti nan moman sa a, mwad fevriye 2021 an, Pran avantaj de sitiyasyon sa a. Pran avantaj de sitiyasyon sa a. Lafwa dènyè a m di sa, m wè yon bann push back. O wi, W ap vin di pran avantaj de sitiyasyon sa a. Moman sa a wi Johnson pou moun pran avantaj de li Johnson. Pèp la ap mouri nan lari. Pran avantaj de li wi Johnson. Pwoblèm pa w. Si w kapab, pran avantaj de sitiyasyon sa a. Kite m esplike w. Mwen Johnson Napoléon wè la a, m ap pran avantaj de li. Paske m ap di w yon seri de bagay ki kontrè de tout sa k ap di yo. E gen yon bann moun ki bezwen tande vwa kontrè sa yo. So lè m poste ti videyo m 10 mil, 12 mil moun ki wè l, enben yo apiye m nan vwa kontrè m nan. Men m on bagay ki bèl. Anvan m poste ti videyo m nan, m poste Kola Choukoun, m poste Azur Collège, m poste Azur High School, m poste biznis mwen Chili. Ou pa panse se avantaj m ap pran tou de sitiyasyon sa a? Ou fin gade ti videyo m nan, Ou achte yon boutèy kola choukoun. M fè kòb. Ou fin gade ti videyo m nan, ou al nan Napo Depo Chili. M fè kòb. So m pran avantaj de li. Fason pa m. Ban m ba w yon lòt gwoup moun k ap pran avantaj de ti videyo, de, m ap di de ti videyo, de sitiyasyon ann Ayiti a. Se jounalis sa yo, oubyen nouvo jounalis telefòn sa yo m wè a, k ap riske lavi yo. Now, ou vle di m ke se renmen yo renmen Ayiti eta sa a ki fè y ap riske lavi yo eta sa a? No! Anpil ladan yo pa menm renmen ide jounalis la. Yo renmen view ke y ap jwenn sou Facebook yo. Yo renmen dola ke YouTube ap voye ba yo a. Yo renmen grenn foto sa a y ap vann nan ke AFP, ke AP, ke nenpòt ajans de près yo kapab achte nan men yo pou yo poste sou paj yo. So bann jounalis ou wè k avèk ti bout bwa epi ti telefòn nan men yo, bag nan do yo ke m te di mete yon boutèy dlo ladan an pou yo pran avantaj plis de sitiyasyon an. Yo menm tou! Yo gen enterè yo nan kriz la. Kite nou pa fè manifestasyon ankò wap wè. Yo tout tonbe nan depresyon. Paske anpil ladan yo renmen the thrill they get lè yap pran gaz akrimojèn, lè yap tire bal, lè yap di langèt manman w polis. Anpil ladan yo renmen dola, zetwal Facebook ap ba yo, dola YouTube ap ba yo, grenn foto oubyen ti bout videyo ke yap vann. Palan de moun kap vann move imaj de peyi yo. Ou konnen se mwen lèm filme lari a, m montre, oh Johnson wap vann yon move imaj de peyi a. Yeah. Mande ti mesye ou wè kak ti bout bwa nan men yo avèk telefòn yo nan lari a, wap wè pou wè. Ou konn kilès kap pran avantaj de sitiyasyon an Ayiti a? Konpayi kap vann nou gaz akrimojèn yo. La yes! Yes! Plis manifestasyon ti mesye, go ahead, ti mesye, ti mesye, ti mesye. Ou konn kilès k ap pran avantaj de sitiyasyon ann Ayiti a? Konpayi k ap vann polis yo inifòm yo. Ou konn kilès k ap pran avantaj de sitiyasyon ann Ayiti a? Polisye yo! Yo jwenn djòb. Y ap peye yo prim. So sa vle di ou vle di m ou menm tou jèn antreprenè ou pa ka pran avantaj de sitiyasyon an? Pa okipe moun k ap di w sa. Pran avantaj. Prezidan Jovenel monte li di gen 3 bagay l ap fè nan rès 10 mwa sa yo. Referandòm pou konstitisyon, elektrisite 24 sou 24, m pa konn kote l ka fè sa, eleksyon. Ou konn sa sa vle di? Ministè agrikilti a rete ozepav, li pa gen anyen pou l fè paske l pa nan plan gouvènmantal li. Ou gen plan pou fè yon ti bagay agrikilti, se yon lisans nan ministè agrikilti ou bezwen. Konekte! Piti. Paske ministè agrikilti a ozepav. Ministè edikasyon an, ou gon ti lekòl nan zòn Aken, nan zòn Bonbadopolis, nan zòn m pa konnen non Miragwàn, ou te bezwen yon ti lisans. Enben gon bann anplwaye kounye a ki ozepav paske gouvènman an pa gen okenn lòt plan, li pa gen plan edikasyon, li pa gen plan agrikilti, li pa gen plan touris, li pa gen plan anyen. Bon bon bagay. Sa k fè kèlke nan nou, olye n ap plenyen de pak nou yo ki lèd, m ap gade youn la fwa dènyè a fò, yon fò Okap ke Bilolo Kongo e bagay mwen poste. M ap gade pòs, m ap gade bagay. Sa k fè kèlke nan nou pa al jwenn ministè touris pou nou siyen sa w rele yon public private public private partnership avèk yo pou n jere pak sa yo. Gouvènman ap tonbe, gouvènman an dezawa, yo bezwen moun ki pou ba yo bon bagay. Al mande yo! 3 plan nan 10 mwa. Edikasyon pa ladan, touris pa ladan, agrikilti pa ladan, kòripsyon pa ladan, anyen pa ladan. Pran avantaj de sa, ou menm ki te gen yon ti plan, se yon ministè ki bezwen ba ou l. Pandan yo tout ap kouri ale, papye w la ap pase pi vit, ministè di komès ap ba w ti konpayi SA w la pi vit piti. Pran avantaj de li. M te di w ankò, pran yon kou anglè, pran yon kou pòtigèz, pran yon kou panyòl. Pa okipe w de fransè a, m di w sa ankò, se yon vye lang mouri. Ou tande ap vin di w se twazyèm lang ki pale plis. Se yon bann malpwòpte peyi an Afrik k ap pale fransè. Gade sou kote w la pou w wè. Kote w ka ale san viza oubyen kote w ka ale avèk yon sèl kout avyon. Pou w wè ki valè peyi ki pale fransè ladan. Matinik. Se yon koloni li ye. Fyèl yo ap pete. Se yon bann blan yo voye. Ou antre nan yon tribinal Matinik se blan. Ou antre nan chèf polis Matinik se blan. So pa okipe moun k ap di w tenten sa yo. Pran avantaj de sitiyasyon sa a si w kapab. Men m konnen gen anpil nan nou. Kon bann milat boujwa an Ayiti k ap pran avantaj pou yo gen nouvo lisans pou ouvri bank kounya. Gon bann k ap pran lisans pou yo ekspòte kounya. Gon bann k ap pran lisans pou yo ouvri zòn franch kounya. Gon bann k ap pran lisans pou yo ouvri otèl, radyo stasyon, televizyon stasyon, k ap pran lisans pou yo fè nouvo telefòn konpayi, k ap pran lisans 5G, k ap pran lisans Artificial Intelligence. Ou se yon fout peyi menm jan ak tout lòt peyi. Sa w wè k ap pase nan gwo lòt peyi yo ap rive w tou yon jou kanmenm. Epi nou fout chita ap plenyen. Ou etidye. Ou gen mwayen an. Chache konn kijan. Al jwenn Conatel. Mande l kijan pou w gen yon lisans pou nouvo teknoloji k ap vini pou fè blockchain. N ap pale de koripsyon. Ayiti bezwen soti ladan e fòk blockchain fè pati de ekwasyon sa a. Kriptomonè, bagay sa yo dwe fè pati. Al chache konn kijan pou fout gen yon lisans pou sa. Y ap pale de goud dijital an Ayiti kounye a. Rale, ale sou brh.ht. Li dokiman sou digital goud la. Wè kijan w kapab pran avantaj anndan l. E aplike pou li rapid, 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 rapid. Paske nan moman sa a, bagay sa yo pa youn nan fokis gouvènman an. Nan moman sa a, nou tout ap fè tenten yo. Wa di m te di w sa. 10 zan aprè, w pral wè yon bann nèg vini avèk yon bann lisans. Epi lè w al chache nan lisans lan, w ap wè se janvye, fevriye, mas, avril 2021. Yo tout pran avantaj de sitiyasyon an. Eksepte ou menm k ap toujou ret pòv pase mouda rat. Paske w ap jous plenyen. Jovenel dwe ale. Nèg la di l pa prale. Jovenel dwe ale. Ale pou kisa? Lè l ale la kounye a, sa sa ap itil ou? Ou pral pou yon tranzisyon ankò? I don't know. E pa ke m pou ale mwen. M pa wè kote m ye la, m ap mache, m ap fè egzèsis, m ap desann tansyon m. I'm ok. But m jis pasyone de ou. M jis pasyone de inaktivite w. M jis pasyone de inabilite w pou wè bagay yo pase jan yo ye a. Pran avantaj de sitiyasyon sa a. Pa okipe moun k ap di w fò w patriyotik. pa okipe moun k ap di w wi fò kè w fè w mal pou sa. Pa vre! Mwen menm depi 2000, depi 1986 m ap wè Ayiti nan radòt sa l ye a konsa. 1986, m te gen kè fè mal. 1990, m te gen kè fè mal. But aprè sa, m pa gen okenn kè fè mal ankò paske m reyalize ke pandan nou menm nan fatra n ap gen kè fè mal, gon bann moun ki trè pa emosyonèl k ap gade sitiyasyon epi k antre anndan moman an yo, ki aplike, yo gen lisans lekòl yo, yo gen lisans sesi yo, yo gen lisans sela yo, epi yo grandi. Anndan tout kriz, gen opòtinite pou w grandi. Gade pou w wè èske kriz sa a se opòtinite pa w la pou w grandi. I love you. Mwah!